Bon, jodi a timoun te deside al fè yon ti vizit chez Laurette e nan bar te gen li t ap inogire samdi an e Delma 60. Remy, li te 2 septanm li te inogire. Mezanmi timoun, se pa ti bagay piti, bèl bagay ki te fèt, nou te byen enjoy nou. Kote nou t ap fè ti videyo, kote pou n moutre moun yo, pou m te ka moutre nou kòman jan anndan ye, kòman yo gen yon akèy ki trè, trè, trè agresif, kòmsi bon akèy. Epi kote m t ap fè bèl ti videyo, boutèy ke l genyen nan mini bar lan, e w ap wè jan tab yo ye, bon, bagay nòmal nèt. Men si w wè m fè, m mete vwa, se paske m pa konn si mizik ki ap pase nan bar lan, li pa gen copyright, m pa gen pwoblèm avèk YouTube. Ann kontinye guys. Si n ap byen gade, n ap wè nou gen yon bèl salon, yon salon ki trè bèl. Epi, kote li menm, li menm, li di m pa filme l paske li poko benyen, so, li pa bèl. E pou m byen di nou, li pa t konnen si m t ap vin fè videyo an pou li, so m annik vin ba l yon sipriz. E si n ap byen gade, n ap wè l chez Laurette, e sa e mwen menm, sa e mwen menm guys. Sa e mwen menm. Pou m di nou, se yon bèl, yon bèl, yon bèl, yon bèl jou li te ye pou mwen paske li pa t konnen, se yon sipriz, se yon sipriz. Li pa t konnen si mwen t ap vini. Se jan n ap gade boutèy sa yo la, donk lè yon moun vini, li ka kòmande whatever, bwason ke l vle, alkòl ke l vle, e se yon bagay nòmal. Ou menm ki ta renmen kontakte l, e li sitiye nan Delma 60, Enpas Trankil. Ou menm ki ta renmen kontakte l, pa neglije tape 36 36 92 24, 36, jan n ap gade a timoun wè li sot mete bagay pou mwen pou m bwè. Mwen menm manmi an twòp cheri m yo. Wi, se konsa, se t on tout on plezi pou mwen, pou m te fè ti pib sa pou li. Se pa li ki te mande m, koz li se yon manager nan Ti Production, m fè sa pou li, guys. So, m te, anvan m te fè tounaj, m te oblije al fè ti videyo sa. M te live, koz m pa t di okenn fanatik mwen yo ke m t ap live. So, m te jis fè ti vlog sa, koz sa e premye vlog mwen. Non, sa e dezyèm vlog, paske m te lage plezi tounaj. Sa e dezyèm vlog mwen, guys, e sou chanèl lan. So, se konsa m t ap enjoy, m t ap enjoy, m t ap pale. So, sa fè nou pa tande sa m t ap di yo, se paske mizik ki t ap pase nan bar lan, li, m pa konn si l gen copyright sou li, m ap eseye fè nou fè yon ti tande. Ya gen pika pou yo. Konn sa m di w lan. Ou fè l chak jou, n'est-ce pas? Ok, chak jou. Sa se kòmann nou. Yon fwa ke nou rive, di Ansky Production voye nou. Konprann? Ansky Production. Tout fanatik yo. Konprann? Mèsi anpil, mèsi anpil. Tout fanatik Ansky Production, espesyalman bagay zo di manyè yo. M renmen nou anpil. Ok timoun, ou wè sa, pati sa li gen mizik ladan l, se sa fè m fè l pa vokal. Bon timoun, m p ap ban nou manti, se te yon jou ki te tèlman rive sou mwen, paske m te enjoy, kote te gen lòt moun ki te vini, m pa t gentan pran ti pati sa yo, kòz m te ap prepare tounaj, w ap gade sa, sa se salon ke m jwe wòl, m jwe ladan l antanke kay. Antanke kay, kay pè Jan Foukan, e li te kay Nayou tou. E so, se konsa guys, se anpil bagay nòmal, se bagay nòmal. E pa neglije kontakte Chez Lorette paske li gen yon akèy chaleureux, lè w rive, se kòmsi, se bagay w ap santi w alèz, w ap santi w alèz, ou p ap regrèt. E pa neglije kontakte l nan 36 36 92 24, se konsa w ap ede l avanse paske. Se yon manager ke m renmen anpil, se youn nan sponsor fidèl Ansky Production. Ok timoun, ou menm ki ta renmen fè pou m fè yon pib pou ou konsa tou, pa neglije kontakte nou nan nimewo sa ou pou wè pase sou ekran an. Anpil love, m renmen nou tout. Bye.